Bonswa tout moun, non pa m se Jimmy Fanon. Se toujou yon kokennchenn plezi a chak fwa n ap pote yon nouvèl videyo pou ou sou chanèl sila ki se Jimmy Fanon, nan sousi pou n kapab klere lantèn ou ak yon sijè aktyalite nan yon domèn kèlkonk. Bon, videyo pou jodi an, n ap pale de mizik. Finalman, nouvèl tan atandi tout fanatik t ap tann nan men Rutshelle Guillaume nan, resi tonbe jodi 7 me a, asavwa dat sòti ofisyèl albòm sila, ki se Kiki A. Se non ki kenbe pou albòm sa k ap genyen patisipasyon yon pleyad atis ayisyen e etranje sou li. Si n ta vle site kèk atis ak pwodiktè k ap gen touch yo sou albòm sa, c'est le cas de Singila, Salaciel kòm atis etranje. Pa bò lakay pa nou Ayiti, n ap gen Kadilak sou albòm sila, ki se yon atis ki pa jwe nan dènye moman sa yo nan kout plim li. Li ekri mizik sou albòm nan epi lenkontounab Wendy King, ki se yonn nan atis ayisyen ki plis apresye e gen plis fanatik. Pou prèv, li rele yo chinwa tèlman yo anpil, et tant d'autres artistes ki gen touch yo nan albòm sila. Medam, madmwazèl e mesye, rete konekte pou devlopman enfòmasyon sa yo. N ap tounen apre poz la. Medam, mesye, nou retounen, mèsi pou atansyon ak enterè ou manifeste pou videyo sila, e nou konsidere ou toujou la ansanm avèk nou pou devlopman enfòmasyon yo. Jan ke nou te anonse l an tit, Rutshelle Guillaume ki te deja devwale tit nouvèl albòm ni an depi nan prezantasyon tès presin nan ki se Rete La, ebyen jodi 7 me a, dat sòti ofisyèl albòm nan pa yon sekrè pou pèsòn. Nan okazyon li t ap prezante mizik Rete La ak laprès jou ki te 12 mas 2020 an, li te tou sezi okazyon an pou anonse twazyèm albòm ni pou byento, ki gen pou tit Quoi qu'il advienne. Ebyen, byento sa, se 18 jen k ap vini la. Nan yon kout videyo ki dire 1 minit 57 segonn li te pibliye an premyè sou chanèl YouTube li, Rutshelle devwale non sèlman dat albòm sila, men tou, li tou pwofite prezante yon pleyad konpozitè, pwodiktè ak atis de renon entènasyonal k ap gen pou kolabore sou albòm sila k ap soti 18 jen 2021. Ok, c'est le cas de Beat Murph, c'est le cas de Singila ke tout moun konnen kòm etan le Docteur Love via sijè li trete nan chanson l yo. Oswald, atis dorijin ayisyèn sa k ap voye konpa monte seryezman nan peyi Karayib yo. Wendy King se yon lòt moun k ap gen pou patisipe, m panse, m kwè misye gen yon mizik l ap sòti ansanm avèk Rutshelle. E m panse anons lan tou li te deja fèt o landemen de yon live Rutshelle ak Wendy te fè sou Instagram. Epi Salaciel, ki se yon pwodiktè, ki se yon konpozitè, yon atis kamewounè de renon. Dènyè mizik misye genyen se avèk Rutshelle, mizik sa titre Good Girl. Se yon trè bèl mizik, m panse Rutshelle gen yon touch majik sou mizik sa ke anpil moun vrèman apresye. Epi lòt moun ankò se Ti Harold ki se yon pwodiktè, ki se yon konpozitè. Fòk nou raple tou, Ti Harold se li menm ki pwodui mizik Rete La. Yon mizik Rutshelle te panse a plizyè repriz pou l te bay yon moun ekri, men aprè ensistans Ti Harold, diva 33 ane a, te arive ekri mizik sila et on a vu ce que ça a donné. Baky Popilè se yon lòt atis ankò k ap patisipe sou pwojè Rutshelle lan, menm si nou gen kèk jou nou pa tande Baky, men kanmenm l ap prezan sou albòm Rutshelle la. Mikaben pou mwen menm, ki se yonn nan atis ayisyen an ki gen plis talan paske mesye sa pa gen yon stil mizik li pa fè. L ap sou albòm sa. Kadilak Mesaje ankò, misye ekri yon mizik sou albòm nan. E fòk nou pa bliye tou, Kadilak se yon atis ki vrèman pwouve kapasite l nan dènye moman sa yo atravè bèl kout plim l ap delivre. E dènye an dat la se an kolaborasyon avèk Bedjine ki titre Engra. Kwè li la, Quoi qu'il advienne pral fè twazyèm albòm nan aktif li. Li te soti premye albòm ni an 2014 ki rele Emosyon, Rebèl an 2017, e 4 an aprè li pwomèt fanatik yo Quoi qu'il advienne pou mwa jwen k ap vini la. Akote de plizyè albòm, Rutshelle Guillaume se yonn nan atis fanm ki reyalize pi gwo eksplwa nan etchenmay la pou mwen menm. Keswa atravè mizik li, keswa an tèm de kolaborasyon, li reyalize de trè bòn kolabo avèk des artistes étrangers e ke nou kapab santi touch diva atravè patisipasyon sa yo. Parlons de kolaborasyon, se yonn nan atis fanm ki kolabore ak plis atis etranje. Si n ta pran Dodo an mwen, Ou se yon melodi, Good Girl, pou n site sa yo, ou santi atis la pa pase inapèsi atravè chanson sa yo. Mwen panse kolaborasyon sa yo ouvri anpil vwa tou pou Rutshelle a lechèl entènasyonal. Mwen panse nan yon lòt videyo n ap gen pou n pale an lon e an laj de Rutshelle, si n ta pran tan pou ke nou ta pale w de Rutshelle, videyo sa m pa kwè li t ap fini. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa ansanm avèk nou. fòk mwen toujou raple w sa, sèl fason pou w sipòte travay sa k ap fèt la, se like videyo an, kite yon kòmantè pou nou, epi pataje l ansanm avèk zanmi w, e sitou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sila. Sur ce, nou ba w randevou nan yon pwochèn videyo.